Nou gen Pipo Saint-Louis ki avè nou la. Pipo deja. Wè, li gentan la. Avè nou, Philippe Saint-Louis ki an dirèk d'Ayiti, lakay li, durag li nan tèt li. Vous êtes à la fin des années 90, Philippe. Lè durag t alamòd. Philippe Saint-Louis, bonsoir, bienvenue. Se yon plezi. Ebyen, bonswa Guy, bonswa Kit Kat. E se yon plezi pou m reponn a envitasyon ou. E m kwè se premye patisipasyon m nan Sa k Cho, m pa konnen non. M kwè sa tou. M kwè sa, wi. M kwè sa. M kwè sa. Ouh, Philippe, lòt jou, ou ban m yon sèl kout kouto. M di, mesye, gad travay mesye Pipo avè m. Ou poste yon diri blan ak kalalou de ka Pipo online. M di, wou, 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 m santi m ta manje l. Tèlman manje a bèl. Pran ti kè w, fè ti kè w, al pran diri w. Ah, m di w manje a vrèman, vrèman bèl. Se fè ti kè w al pran diri w. Philippe, sans me parler directement, m ka wè ou happy. M pa konn si m mal di, bon, m pa konn si gon ti pwoblèm. Bon, depi w lakay ou, w ap kontan. Men, sa k ap pase Ayiti yo, yo afekte kè kontan. Sa vle di, l ap difisil pou n kontan lè n leve maten an la avèk nouvèl masak Kenskòf la. Donk, se sa Ayiti a. Sa vle di ke, apa le plezi ke w lakay ou, men pa gen anyen nan anviwònman a pwoprman pale pou w kontan. Èske w konprann? Amwenske ou ap evolye nan yon vaz klo, kote w wè tèt ou sèlman, epi ou pa kè de sa k ap pase otou de ou. E, men, le pays va mal, ça va très mal. E menm lè gen de kote, gen de aktivite, tankou bal la ke nou pral pale de li talè a, ki ka ba w ilizyon ke tout va bien, men aprè bal la, w rann ou kont ke tout ne va pas bien. Paske se pa tout moun ki sot lan bal la ki pral lakay yo, genyen k ap fè lè lan lakou otèl la pou yo deplase, genyen k al gonfle sou Lelans Tanmat ki pi wo a sou Juvena a pou yo fè lè, ret tann solèy leve. Donk, ki se kanmenm de yon bagay ki pa trè enteresan. Sa k gen mwayen, ou kapab peye yon chanm otèl, e, men se pa tout moun ki gen mwayen sa yo. Sa vle di ke yon moun ki, pa egzanp, m pa konnen, e soti ba Dèlma, pa egzanp, pou l t al nan fèt la, e se evidan ke l pa pral pran wout la a 3 zè, 4 è di maten. Èske w konprann sa m vle di la? Donk, men, e fèt sa yo montre w, malgre tou, ke e moun yo ap viv, e dan dè kondisyon difisil, men y ap viv. E jan anpil moun ka panse ke Ayiti a dezè, kòmsi pa gen aktivite, se pa sa ditou. Gen mwayen, kòmsi m ta di w, pou fèmen je w, depandamman nan ki zòn ke w ye, pou bay tèt ou manti ke tout va bien, tu vois. Gen mwayen pou bay tèt ou manti. Mais, dans la réalité des choses, dans la réalité des choses, ça va très mal. Ça va très mal. E sa k pi rèd la, se ke lè w ap gade pyon k ap deplase yo, ou pa tèlman, avni lan pa sanble li trè relwizan. Èske w konprann sa m vle di w la? Donk, mwen menm ki, pa egzanp, ki Ayiti la, ki pratikman reouvè biznis mwen, e se yon risk li ye. Pa fòseman yon risk nan sans fizikman, ni pou tèt mwen, ni pou lokal la. Sa fè pati de risk yo tou, men se pa de sa m ap pale a. Se yon gwo risk ke li ye an tèm denvestisman, e paske sa k ap pase a, li afekte tout moun an tèm de rantre ekonomik, tu vois, donk se trè difisil. Donk, m kontan, wi, e pou rezon ke Kit Kat t ap di la yo, m ap manje bon diri a lalo, m ap manje bon diri a kalalou, avèk engredyan lakay, avèk epis lakay, paske epis lakay, se li menm ki detèminan, si w vle, nan gou manje ayisyen an. E m kontan wè zanmi yo, m kontan wè Henry Jean Louis, m kontan wè Jessy, tu vois, donk ou gen kè kontan sa yo, tu vois. E epi, bon, natirèlman, plezi ke w lakay ou, kay pa w la. Donk, men otomatikman ke w panse a sa k ap pase nan zòn, kòmsi m ta di w, ki pa sekirize yo, ebyen, ou pa ka kontan brother. Èske, oh wi, Kit Kat, ale, go ahead. Pandan ke Pipo ap pale sou sa, paske m konnen ke ou ka pral travèse Guy, e Non, m t ap rete sou peyi a, paske m t ap fè yon ti pale de peyi a pou n wè non sèlman pèsepsyon peyi a, men peyi a tou pa rapò a nou ki isi a. Ou mèt avanse ak kesyon. Donk, se kesyon ke m ta pral poze, Pipo, nou konnen ke nan moman, gen anpil moun ki pa ka deside èske efektivman fòk yo leve pou yo tounen back an Ayiti. Ou menm, de sa ke mwen konnen, petèt w a korije m si m wrong, ou pa t oblije. tounen Ayiti e pou al ouvè biznis ou, men ou deside fè l. Èske se yon chwa, èske ou ka eksplike chwa sa a, paske, jan m di w lan, pou yon moun ki nan nesesite, e nou konnen ke peyi a se yon peyi ki difisil, ou deja di se yon risk pou yon desizyon konsa pou al reouvri biznis ou an Ayiti. E kijan w te fè vin avè l, e petèt moun ki ap gade ki pa ko ka deside yo menm, pandan ke yo oblije deside, kisa w ta ka di yo? Bon, se pa yon desizyon ki konplike. Premyèman, li gen aspè santimantal la, e ke Ayiti se yon peyi m renmen, se lakay mwen, se la m byen. Li gen aspè sa a tou. E an menm tan tou, li gen aspè kòmsi m ta di w ke tout sa m genyen pèsonèlman, se Ayiti li ye, se konstriksyon 20 an, se konstriksyon 30 an. Èske m ka leve, m abandone l konsa? Epi m kouri. M twouve ke l pa nòmal pou tout moun ap kouri. Èske w konprann? Sa vle di ke mwen menm, chwa Ozetazini an, li te gen, dans un premier temps, li te pou des raisons de sécurité. Dezyèmman tou, li fèt pou des raisons, si w vle, ekonomik, lan sfè d'activité ke m ye a, ki se restorasyon, e pa t gen twòp pòt ki te ouvè. Pou peye bil ou, pou jere de twa responsablite familyal, tout bagay sa yo. Men, se pa yon chwa ke li ye, à proprement parler, se pa yon chwa ki nouvo. Sa vle di ke se sa ki te toujou lan tèt mwen. Ke gon moman de la durée, fò mwen enstale m lakay mwen pou m kontinye tout pwojè ke m te kòmanse yo. Est-ce que tu vois? Naturellement, m fè plizyè va-et-vient an Ayiti, m sonde teren an, epi m rann mwen kont ke gon pakèt moun ki fè chwa m fè a. Jan anpil moun panse o nivo de la diaspora ke pa gen anpil moun ki tounen an Ayiti, gen anpil, anpil moun ki tounen Ayiti. E menm lan moman ke n ap pale de reyalite Etazini, TPS, gen anpil nèg ki bay vag, gen anpil jèn fanm ki bay vag. E jan m di an, lan tout domèn, lan domèn medikal, gen de medsen ki retounen, gen de enjenyè ki retounen, gen de etidyan ki te fèmen dosye yo ki retounen. E o menm tit ke gen des artistes tou ki petèt pa deklare l piblikman, men ki fè chwa ki retounen tou, ki nan sitiyasyon sa. Donk, mwen menm, mwen toujou renmen di KitKat ke anpil moun, lè nou deyò n ap pale, lè n ap pale de Ayiti, m gen lenpresyon ke n bliye gen plis ke 14 milyon moun k ap viv anba. Kòrèk. Avèk tout ce que ça comporte en termes de difficultés. Donk, se difisil, men y ap goumen. Sa vle di gen plizyè aspè lan kesyon an. Sa vle di ke si w al Petyonvil la, w ap wè gen de gran envestisman k ap fèt Petyonvil, gen de gwo bilding k ap konstwi. Sa vle di se pa tout moun ki depoze lèzam. Sa vle di si w ale Okap, w ap jwenn anpil envestisman, w ale lan Nòdès, w ap jwenn anpil envestisman, w al lan peyi Guy Wewe la, Pòdepè chaje nèg ki sot Miami, k ap fè de gwo envestisman. Èske gon risk ladann? Sètènman, men èske risk la ka fè nou tout bay Ayiti vag? M pa kwè nou tout ka bay peyi a vag. Philippe. Donk mwen menm, m pa pral di yon moun tounen, se yon desizyon pèsonèl ke li ye. Men sèl sa m ka di yon moun, ou ka tounen. Èske w konprann? Ou ka tounen, gon jan pou jere tèt ou. E gon pakèt limyè wouj pou konnen pou pa franchi. E il y a des précautions à prendre, nan tout sans. Pou tèt ou, pou sante ou. Ou pa ka lage kò w an Ayiti pa rapò a pwoblèm lopital, fò w jere sante w tou. Èske w konprann? Ou pou des raisons de sécurité, ou pa ka al tout kote. E pou des raisons économiques, fò w jere tèt ou, paske tout bagay ekstrèmeman chè. Lavi chè a se yon pwoblèm ki ekstrèmeman grav. Mwen kotwaye l ankò lan wikenn nan. M rive yon kote, m ap eseye pran 2 shot wiski. Mwen menm, m oblije bay vag lè m gade pri shot wiski a. Wow. Donk, se difisil, men jan m di a, tout moun pa ka kouri kite peyi a. Èske w konprann? Yon moun, mwen menm gen de moun ke m konnen lan sitiyasyon yo ye Ozetazini a, e pa rapò a sa yo te kite Ayiti, e m pa pral di moun nan fò l antre, men lan plas li, m t ap antre. Pa egzanp, mwen menm ki, pa egzanp, gen e konstwi Kay a Pipo, e pa egzanp, yon nèg tankou Guy kapab pale yon moun de Kay a Pipo, se yon bagay ke m pran atè a, m konstwi l, se pa lwe m lwe l, se konstwi m konstwi l. E konstriksyon se yon travay petèt de 4 an de sakrifis, 5 an de sakrifis. E èske ou ka leve yon jou epi w kite sa ke w fè petèt prèske 10 an lan vi w ap travay pou li, epi w abandone, w bay vag? E li difisil. Mwen menm, sa w ap viv la, mwen viv li tou. Mwen pèdi byen tou. M te gen byen lòt kote ke m pèdi. M te gen machin ki te lan garaj, ke yo fout dife lan garaj la, ke m pèdi machin nan. M te gen tout pwoblèm sa yo, se pa ke m pa konsyan de yo. But, jan m di w li an, pou le prezan moman, mwen lan yon sòt de monte desann, paske m poko ka vag sou lòt bò a tou. e a 100%, men majorite tan, jodi a, se Ayiti k ap pran li. Gon bagay m ta renmen konnen. Ou di gen anpil moun ki retounen. Èske pèsepsyon jèn ayisyen an pa rapò a Etazini rete menm avan tout deblozay sa a, oubyen jèn ayisyen an toujou fè menm foli pou Etazini? Kòman sa ye jodi a? M panse ke jèn ayisyen an fè yon foli pou kite Ayiti. E a pwoprèman pale, èske yo toujou gen maji, si w vle, e le rêve américain lan tèt yo? E sètènman. Men se yon rèv, si w vle, ki de pli zan pli ap efrite. Est-ce que tu vois? Pa egzanp, m gen yon jèn la ki te pati sou Biden, ki se yon kad ke l te ye lan BRH. Ebyen, sitiyasyon an rive la, misye fè 2 zan deyò. Misye retounen la, e misye jwenn bank lan ki reba l posibilite pou l tounen travay. Donk, se yon nèg ki, ou santi ki wè se te yon dezilizyon ke Etazini an te ye pou li, pa rapò a estati ke l te gentan genyen Ayiti. Paske gen tout ka de figi sa, pa rapò a estati ke l te gen an Ayiti, li te yon anplwaye kad an Ayiti, nan labank. Se pa ke l t ap touche yon gwo kòb, men lè w se yon anplwaye kad, il y a des privilèges ki vini avèk li an tèm de pwogresyon sosyal, ne serait-ce que pour parler de ça. Donk, misye pa t yon gout dlo, si w vle, nan yon rivyè. Li te yon endividi ki te gen yon wòl, ki te gen de moun k ap deplase vin kote l pa rapò a pouvwa ke l te genyen pou l regle sètèn choz. E sa se yon sansasyon anpil moun bezwen, ke ou santi w vle di nan sosyete a. Vle di yon bagay. Donk, lè misye rive Ozetazini, bon, e m pa pral di ki travay li t ap fè, petèt pou m pa fwase lòt moun ki petèt, pèsonn. Men ce qui est certain, c'est que sa l t ap fè yo te odesou, si w vle, de standar abityèl misye, li te odesou de fòmasyon akademik misye, li te odesou de fòmasyon inivèsitè misye, paske li te oblije ap fè de travay ki pa mande okenn papye an patikilye, tu vois. E se sa l te ka jwenn, est-ce que tu vois? Donk, pa rapò a estati l, petèt ke si l te gen yon estati, yon lòt estati, li te ka petèt entegre, si w vle, sistèm nan pa rapò a konpetans li. Men ce ne fut pas le cas. Donk, misye fè pratikman 2 zan la. Bon, misye goumen, li di, li dat, e ke gen plizyè ka de figi. Pa egzanp, mwen menm, mwen gen yon lòt zanmi ki te yon moun de kondisyon trè mwayèn, ki rive Ozetazini, kòmsi se evidan ke l vin gen yon nivo de vi pandan l te antre lan plan Biden nan, men l te gentan ap travay, ebyen, misye te ap peye pratikman yon apatman 2000 konbyen dola, e, si w vle, lan zòn ke l te ye a. Donk, ce que li pa t ap kab pèmèt tèt li pou l fè an Ayiti. Li vin gen yon standar de vi Ozetazini lan 2 zan l lan, paske l t ap travay, li kapab bay pitit fi l yon machin pou l travay tou. Donk, sa se petèt bon kote kesyon an. Men an menm tan tou, akote de sa tou, misye pa t gen vi. Travay l ap fè a, se kòmsi m ta di w se yon nèg ki leve depi a 10 è di maten epi k ap fin travay a 9 è di swa. Se vre, parèt gon pwogresyon lan vi l, men li vin ap mennen yon vi ki bokou pli mizerab ke ti vi modès ke l t ap mennen an Ayiti a, ki te ba l latitid kanmenm pou l chita a de twa zanmi, pou l bwè de byè, pou l jwe domino, tu vois. Donk, jan m di a, se de bagay, lè y ap analize yo, anpil moun analize li avèk anpil sipèfisyalite. E, men li gon pakèt aspè ladan l. Lè w ap pale de nèg ki sou tps, se, jan m di a, gen de gran doktè ki sou tps. Gen de gran pwofesè d'inivèsite ki sou tps. Gen de timoun ki soti nan de gran fanmi ayisyèn ki sou tps, ki konsène pa reyalite a. Yon pakèt bon atis tou. Ya, gen anpil atis, gen de etidyan ki sot lan Kiskeya, ki sot lan hautes études, des universitaires ki te lan katriyèm ane oubyen ki te lan senkyèm ane de medsin. Ebyen, tout moun sa yo fè pati de Biden, tout moun sa yo fè pati de tps. Donk, se pa tout moun ki pati nan tps, y ap di a si yo tounen, kote yo prale. E gen de moun ki chaje kote pou yo ale, men ki pral fè fas, si w vle, avèk reyalite ensekirite a, tankou tout moun k ap viv ann Ayiti. Wè. Men Pipo, m byen kontan ke nou touche aspè sa a e nan ti pale ke n ap fè a, paske li pa t sou lis lan, men pa kont, nou pa t ap rate l. Nou pa t ap rate sa. Jan de, wi, bon, jan de moun tankou w ki pale konsa, li toujou bon, paske m panse ke mwen menm k ap gade w e k ap tande w k ap pale la, ou ban m espwa. Ou ban m espwa pou petèt de moun ke mwen konnen ki te ka ale ann Ayiti e menm lè li gen anpil difikilte ladan l, menm lè nou konnen gen ensekirite, gen pwoblèm lopital, tou sa, men pa kont, jan w di an, gen yon pakèt moun k ap viv Ayiti e gen yon pakèt bann moun e ki ap fè sa yo konnen pou ke yo viv ak sa ke yo genyen. So, m panse ke gen anpil moun tankou'w, wi, wi, definitivman, gen anpil moun tankou'w ki ta sipoze pale, ki ta sipoze, m eskize, sipoze pale jan ke w ap pale a, pa rapò avèk jan ou menm w ap make it work for you, and people can make it work. Alò, youn nan bagay ki fè Philippe Saint-Louis ka tounen an Ayiti. Sa ki enpòtan, si tu permets, Guy, pou nou souliye, mwen menm, mwen pa gen okenn tablo, kòmsi bèl tablo ke m pral penn de Ayiti, jan m di w li an, se ke, jan m t ap di l lan, se tout Ayiti ki gen pwoblèm. Gen de kote ki gen plis pwoblèm ke dot, gen de kote ki gen pwoblèm ensekirite, si w vle, ke nou konnen sou fòm sa a, men pa gen okenn kote an Ayiti ki pa gen pwoblèm sekirite. Sa vle di ke sekirite a, nou gen pwoblèm sekirite alimantè, se yon peyi ki gen plis ke 5 milyon moun ki nan yon sèy d'insécurité alimantè. Sa vle di ke pa gen limyè ditou nan peyi a. Sa vle di ke le nò pa gen limyè ditou, le nòdès pa gen limyè ditou. Donk mwen menm, m ap ba nou tablo a jan l ye a. E men, an menm tan tou, se yon pèp ki, m pa renmen di ki rezilyan, paske li pa sonnen mal, paske rezilyan ka bay enpresyon ke nou reziye, menm ke pa moman, m kapab di nou bay atitid sa, paske nou manke agresif, si w vle, pa rapò a trètman ke y ap fè n sibi. M panse gen plis konba ki ta dwe mennen pou Ayisyen, pa sèlman an Ayiti, men o nivo de la dyaspora, paske kèlkepa, tout sa n ap viv la yo, tout pwoblèm Guy t ap pale toutalè an debi demisyon, li liye a Ayiti. Dans tous les cas de figure, si Ayiti te fonksyonèl, gen anpil moun ki pa t ap lan sitiyasyon yo ye jodi a. Definitivman. Donk, sa vle di ke tout passe par la résolution de la crise haïtienne, tout passe par rekonstriksyon Ayiti oubyen konstriksyon peyi a. M panse ke se yon bagay ke nou fin pa konprann ke avèk lòd mondyal, si w vle, sa vle di politik la la, reyalite jewopolitik, lè w rantre lan tout bagay, e politik imigrasyon k ap fèt un peu partout, ke se swa an Frans, ke se swa Ozetazini, ke se swa o Kanada, m rete kwè dans les 10 prochaines années, tout moun ki sot lan tyè mond yo, yo p ap gen lòt chwa ke ranje lakay yo. Il faut ke Ayisyen met sa nan tèt yo. E gen de pòt, ya, gen de pòt k ap fèmen, sa vle di fasilite ki te genyen lontan pou yon nèg ki te, m pa konnen, ki te Ayiti, ki t ap travay lan yon antrepriz prive, epi l al lan yon anbasad, l al pran yon viza, dans 90 pour cent des chances, avèk yon bon travay, l ap jwenn li. Enben, jodi a la, yon moun gen dwa gen gwo, gwo lajan, ou al anbasad Kanada, e Lafrans, whatever li a, c'est très difficile d'avoir un visa jodi a, pou kèlkeswa kote ke w prale a, lè se yon Ayisyen ou ye. Donc, il y a des portes qui sont en train de se fermer. Il faut que nou konsyan de sa pou nou konprann ke nou pa gen lòt chwa ke ranje lakay nou. Il faut que nou rive yon kote ke rete lakay nou pa yon pinisyon pou nou. Il faut que nou rive yon kote, kòm si m ta di w, ke sèl pòt de sòti a, li pa fòseman peyi etranje. Men natirèlman, fò n ranje peyi a. E la, jan m sot di w li a, c'est très dur. E Ayiti se yon veritab mache nan tout lari a, sa vle di ke Petyonvil pa gen twotwa ankò. Kanapevè pa gen twotwa ankò. Sa vle di ke ou ka poze tèt ou kesyon sou otorite Leta yo, kisa y ap fè, menm lè m pa pral tire rabolè wouj sou yo, paske m konsyan ke sitiyasyon an pa fasil, men gen yon minimòm kanmenm nou te ka jwenn. Gen yon pèsonalite ki mouri nan semèn nan la, e lan de kondisyon kanmenm ki terib, se pratikman yon pil fatra ki mete fen a misye. Èske w konprann sa m vle di w la? E menm pil fatra sa a ki mete fen a vi misye, ki boule kay misye, jiskaske misye boule anndan an, ebyen, sa pral gen petèt 8 ou 9 jou, jiskaprezan pil fatra sa a dèyè lakay misye a. Waw. Ou konprann? Se sa ki pou montre w ke se yon veritab anachi, se yon jeng. Yè m soti m fè yon ti kondwi monte Petyonvil. Bon, garanti ke fò gen anpil kontwòl pou w ap kondwi, moto adwat, moto agoch, machann sou de bò lari a, moun yo travèse nenpòt kòman. Se pa Ayiti ke nou te kite il y a 6 ans, il y a 7 ans de ça. C'est pire, il y a 6 ans ou 7 ans de ça. Li te deja move, wi. Donk la, jodi a la, li kareman katastwofik, pour ne pas dire chaotique. Donk la, je vous fais un tableau réel de jan l ye, men, à côté de ça, mwen jwenn anpil jèn gason, m jwenn anpil jèn fanm ki onèt, gon pèsepsyon y ap bay de jenès ayisyèn nan. Mwen menm, m ap bay egzanp ankò yon fwa, yon jèn gason k ap travay avèk mwen. Misye ap travay nan youn nan konpayi telefòn yo. Misye gon moto, misye travay, misye fè sèvè nan restoran an, misye fè livrezon nan restoran an. Sa vle di ke se yon jèn gason, kòmsi m ta di w, ki pran lari a de 9 è di maten jiska 8 è, 9 è di swa, k ap chèche lavi l onètman, desamman. Sa vle di gen anpil nan yo ki konsa, ki pa fè move wout la. Menm jan gen anpil jèn tou, sur le plan intellectuel, k ap fè de pwopozisyon ki enteresan. Le problème, c'est que sur les réseaux, nou vann negativite yo. nou manke popilarize jèn k ap poze aksyon ki enteresan yo, e yo anpil ann Ayiti, nan tout domèn. Mwen menm, se yo ki ban m lafwa. Mwen menm, gen de jèn ke m wè ki di m, monchè, gen avni, gen espwa pou peyi a, il suffit ke nou jwenn mwayen pou nou ankadre jèn sa yo. Est-ce que tu vois? Donk, li te enpòtan m te di sa. Haïti va très mal, men gen yon nivo d'humiliation ke ou pa oblije pran nan peyi moun sou pretèks ke peyi w trè mal. M ap repete l ankò yon fwa, gen anpil Ayisyen ki bliye yo gen fanmi anba a, yo gen ti frè anba a, se moun yo ye tou. Lè yo montre kòmsi pa gen mwayen pou moun viv Ayiti a ditou, yo voye yon trè move mesaj pou 14 milyon ki ann Ayiti a, e pou sila ki ann Ayiti yo ki pa gen menm posiblite avèk yo pou deplase. Bon, dènye kesyon m ta pral poze a, m panse ou eflere l un peu, men si nou te ka briyèvman sou li, le vivre ensemble, pa viv ansanm non, sa vle di l'entraide. Èske ou santi Ayisyen beaucoup plus toleran anvè youn anvè lòt pa rapò a sitiyasyon aktyèl la, e lè yo konnen ale yon lòt kote vin pi difisil, yo pa gen chwa, se la pou yo rete? Èske ou santi gon tolerans, gon konpreyansyon mityèl lakay Ayisyen ki kòmanse manifeste nan fason youn ap aji ak lòt? Mwen menm, li difisil pou m jeneralize l, paske mwen wè anpil bagay ki te ka bay enpresyon ke sa pèdi. Petèt senpleman nan lari a lè w ap kondwi, gon agresivite, sa vle di m gen lenpresyon tou lè 10 minit gon yon bagar. Gon manman w k ap sonnen nan zòrèy ou, est-ce que tu vois, ki ka ba w enpresyon ke moun yo enève, yo, gen mwens tolerans. Ya, ya, moun yo nève, yo enpasyan, yo tout bagay. E, men an menm tan tou, ou wè a sèten nivo ke gon solidarite a byen dè nivo. Kòmsi m ta di w gen de biznis ke w wè de moun ap fè, pa egzanp, gen de biznis ki petèt, èske se lideyal, pa egzanp, biznis bourèt la k ap vann diri a, ou konprann? Men w ap wè anpil jèn gason antre nan biznis sa yo, yo jwenn sipò moun ki nan zòn yo, ki achte nan men yo, yo jwenn nèg k ap fè chantye, ki di yo vin pot manje a sou chantye a, tu vois, de tout ça. Sa vle di ke mwen menm nan Kanapevè bò lakay mwen, lè m ap gade jan y ap viv, pa egzanp, lè m fè yon desann sou plas Kanapevè la, m santi ke gen yon solidarite nan zòn nan. Petèt paske se yon zòn ki gen yon sòt de regwoupman pou pwoteje tèt yo, petèt sa tise dè lyen antre yo. M santi petèt ke gen beaucoup plus de tolérance et beaucoup plus de, m pa pral di de lanmou, men ou santi gen yon bagay ki simante yo. Est-ce que tu vois? Jis, e o nivo de jèn yo tou, m ap gade, jan m di w la, gen de twa jèn ki gen de mouvman y ap fè, e kote m santi ke yo aksepte gen youn nan yo ki gen yon leadership ki petèt pli avanse, epi yo ankadre l, pour ne pas dire que m rankontre de jèn la ki se de veritab lidè, pa fòseman dans le sens politique, men un peu en politique et en termes de société, sur le plan social. Mwen gen de jèn la ki gen de jèn ki fidelize avèk yo, k ap mache dèyè yo pa 20, pa 30. Donk, o nivo konpòtemantal, gen anpil bagay, kòmsi m ta di w, pou gen espwa, e an menm tan tou gen anpil bagay pou ta dekouraje. Jan m renmen di yon moun ki aleksteryè, ki pa antre ann Ayiti, gen de jan w ka wè l. Peyi a pi mal ke jan w te ka panse, epi peyi a pa osi mal ke w panse. Sa pe parèt kontradiktwa, se konsa m ka wè l. Paradoksal. Sa vle di gen anpil, ya, paradoksalman palan. Gen anpil bagay ke w wè ki te ka fè w wè fò w kouri, men an menm tan tou gen de bagay ke w wè, ou ka santi ke se yon erè ke w fè si w kite opòtinite sa a. Pa egzanp, kan tu vois sa, lè w wè sa k ap pase nan de zòn tankou Fò Libète, nivo envestisman k ap fèt, lè w wè sa k ap pase Wo di Kap, lè w wè sa k ap pase yon seri de kote nan Nòdès, ou tèlman wè gen de bèl envestisman k ap fèt. Lè w ap gade de jèn gason ki ouvè biznis nan zòn sa yo, swa de izin k ap fè sachè dlo, k ap fè sesi, epi w wè nèg yo konfòtab, nèg yo ap fè bon kòb, ou ka gen lenpresyon ke si w pa foure pye w, ou ka rate yon okazyon. Ou ka rate yon okazyon. Paske se yon peyi, avèk tout difikilte l yo, li se yon espas denvestisman ki gen yon potansyèl enòm. Ou gen lenpresyon ke jiske malgre tout sa ki pase an Ayiti e tout sa ke nou konnen, tout sa ke nou viv, Ayiti still rete yon kote ki vyèj, sitou when it comes to envestisman e biznis. Sitou jodi a plis ke jamè. Paske se yon peyi ki tèlman kraze, ki chaje bezwen. M panse m ap toujou kenbe ti lide biznis pa m nan. Ou konn sa ki enpresyone m mwen menm, Guy? Nòdès pa gen limyè ditou, ou dakò? Sa vle di ke Okap pa gen limyè, kouran pa rantre Okap, oubyen Ench pa gen limyè. Oubyen si w ale, m pa konnen, Piyon, tout kote sa yo, yo pa gen limyè. Tu vois, mwen m al tout kote sa yo, men lè w lan lari a, lari a klere kou miwa lezanj. Pipo, Pipo, m byen kontan mansyone bagay limyè sa, wi, paske dènyèman m t ap fè konvèsasyon sa avèk yon zanmi, epi m di, tann mwen, èske se paske m pa vrèman gen moun ankò Ayiti ke mwen pale avè yo souvan, ki fè ke mwen pa tande bagay plenyen pou limyè sa, oubyen èske se limyè k genyen? Men li di m konsa, se tèlman pa gen kouran, l vin yon bagay nòmal kounye a, ke li pa menm, moun yo pa menm pale de pa gen kouran ankò. Se pa menm sa l ye. Se ke tout moun gen ti sistèm solè yo. Majorite moun gen sistèm solè yo. Se sa m di w, yo gen sistèm solè yo, oubyen anpil moun ki pa gen mwayen pou sistèm solè yo, yo tout achte anpoul enèji seve yo. Yo chaje yo lajounen. Pa egzanp, lefèt ke lakay mwen, mwen menm, mwen gen yon sistèm, m gen pano solè, tout bagay, m gen de twa moun nan zòn nan ki konn vin lakay la, ki vin, m ba yo espas pou yo chaje anpoul yo, pou yo chaje dis, pou yo chaje dat. Tu vois, e lè w al nan nòdès bòdè, gen de kote m ale nèt, andeyò nèt, w ap fè move wout, w ap gade kay peyizan yo, pano solè enstale sou li nòmal. Sa vle di ke sa, yo adapte nou, nou adapte nou. Nou adapte nou. Gon adaptasyon nou fè, men se petèt move tou ke nou toujou ap adapte nou. Jan m renmen di a, nou pa ka fè vi n ap adapte n, paske lè sa nou anlve Leta responsabilite l. Egzakteman. Sa vle di, lefèt ke nou adapte n avèk tout bagay, nou gen dèzane n ap fè sa. E mizik ke mwen ekri lan New Look la, li pa nòmal la, se de sa m ap pale ladann. Sa vle di ke ou gen pwoblèm kouran, tout moun achte pano solè, tout moun adapte yo. Èske w konprann? Ou gen pwoblèm dlo, tout moun achte kamyon dlo yo, ou gen pwoblèm sekirite, si w gen mwayen ou monte yon gwo bout miray, ou achte yon machin blende, men pa janm gen okenn mouvman, si w vle, de revandikasyon serye ke Ayisyen janm fè, ni pou pwoblèm dlo, ni pou pwoblèm kouran. E se sa ki pa nòmal. Sa vle di li pa nòmal ke yon vil tankou Okap pa gon yon leve kanpe ki fèt pou di moun yo fò n bay zòn nan kouran. Men ou wè tout moun adapte yo, sa vle di lè w ap antre Okap gen de kote ou santi ki trè sonb, men lè w kanpe sou boulva epi w ap gade vil la oubyen lè w kanpe nan yon otèl tankou Ekolojik w ap gade Okap, ebyen ou ka gen lenpresyon ke pa gen pwoblèm kouran. Bon, anben Philippe, pati sa nou epwize li un petit peu, m panse moun ki poko al Ayiti oubyen ki anvi al Ayiti yo gon ide de kijan peyi a ye jodi a. E apwopo de, apati de sa w sot di yo la, y a deside pou yo konnen sa y ap fè. Ann ale nan pati mizikal la, pati kiltirèl la, nou pral antre nan Tabou Combo avèk Tropicana ki fèt wikenn nan, ki te evenman an. E m panse evenman biznis lan, paske lè w di deux géants de la musique haïtienne, Tabou Combo se, je crois que c'est 58 ans, Tropicana se 63 ans. Donk se enòm. Men avan, te gen yon afich chòk ki anonse yon retour de Djakout Number One, Okay, ça s'est passé un peu, m pa konnen, w a mete mo pa w sou li à la crétonne, les propos de Rolls Lene. Bon, Okay, kisa ki te pase? Se ke Pouchon pa t reponn à l'appel. Donk, piblik la te reyaji trè mal. Tu vois, bon, Roro s'est laissé emporter. Li petèt al antre, si w vle, lan yon sòt de antre soti avèk piblik la, c'était pas le meilleur choix. Paske piblik la te lan dwa li kanmenm, paske Pouchon pa t la. E sa ki ta enpòtan pou mwen ta di, m petèt pa ka rantre dans les détails, men se pa, wi, ou kapab kondane li, gon aspè disiplinè ladann, ke w ka kondane tout kalite bagay sa yo, men misye gen de pwoblèm ki esplike ke l pa rive la. Èske w konprann? Se pa yon volonte, se pa yon neglijans misye genyen, l pa vle vini. Misye gen de pwoblèm ase, ase, ase serye ki esplike ke l pa t reyisi prezan. Donk se pa kòmsi yon desizyon misye te pran, l pa t vle la. Dayè, ou wè ke tout ekip la la, Macken's antre, e Ti Pouch ki te gen anpil rezèv pou l antre ann Ayiti, Ti Pouch antre, Maman sou plas, sa vle di ke wo eta majò Djakout la, au moment où nous parlons, yo tout te ann Ayiti. E se Pouchon ki vin pa ka vini. Donk, jan m di w li a, sa se yo menm k ap bay rezon an. Se pa mwen k pral bay rezon an, men sèl sa m ka di, se ke rezon yo ase serye. Se pa misye al ayewopò vrèman, misye gen de ti pwoblèm ki esplike ke l pa t reyisi vini. Donk, e kisa sa pral fè? Se bagay negatif ladann nan, se ke, jan m di w li a, se ke m panse ke fò nèg yo wè l yon lòt jan. Paske gen 3 pwomotè la, petèt 4 ki pèdi bon kou kòb lan bagay sa. E Zagalo se youn ladann. Èske w konprann? Ki te gentan envesti, paske lè w ap fè djakout, sa vle di ke misye gentan peye chanm dotèl, misye te lage yon machin piblisitè deyò, misye gentan peye kinam kote l ap fè l la. Èske w konprann? Misye gentan bay depozit, misye sipoze menm tikè davyon misye peye. Donk sa vle di ke se yon nèg la, jodi a la, ki leve yon jou la, ki gen yon 15, 16 mil dola ke deyò. Wow. Èske w konprann? Menm lè Djakout ta peye, ta ranbouse l, si w vle, e sa ke li te bay kòm depozit la, m pa konn chif la, men ce qui est certain, lajan piblisite, lajan tablo ki te deyò, lajan konpayi li te peye pou bous sware a, èske w konprann, lokal la ke l te pran, tout lajan sa yo, se de lajan ki deyò. Èske w konprann sa m vle di w la? Donk, E gen de lajan depi yo soti, yo p ap antre. Ah wè, gen de lajan depi yo soti, yo p ap antre. Sa vle di ke lajan tablo ki deyò yo la, meri gentan touche, depi tablo deyò, meri a touche, e moun ki fè tablo a gentan touche, tout lòt bagay sa yo touche. Èske w konprann? E lokal la, kòm si w ap lwe a la, e se de lokal ki lwe 6000, 7000, 8000 dola, depandamman de evènman oubyen depandamman de relasyon moun k ap fè sware avèk pwopriyetè la, ebyen kòb sa lè l antre, yo ka di w y ap kite yon lòt dat pou ou, men se pa yon kòb k ap vin jwenn ou dan limedya. Donk sa vle di ke tout jan, san m pa vle antre lan bagay, men lan sa m konn de biznis lan, Zagalo se yon nèg omwen ki gon yon 10 000 dola k riske pèdi. Ou konprann? E m sipoze se menm bagay ki rive Gran Lakou e o Kap Ayisyen, e sa fè dezyèm fwa ke bagay misye a cancel li menm, e m sipoze misye te gentan met tablo deyò. Non, malgre tou, mwen, Pouchon t anonse l ap antre nan bal Zagalo a, e aprè bal la pral cancel 2 jou aprè. Èske se menm pwoblèm rantre a oubyen se tikè ki pa vann, paske Pouchon te konfime l ap la? Non, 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 pa gen bagay de tikè ki pa vann. Se pwoblèm rantre a. M ap eseye chèche, paske l te gentan di l ap rantre. Non, paske jisteman, li t ap fè de demach pou sa. Ok. Ok. Li t ap fè de demach pou sa. Nou konprann. Pa eseye pa ensiste, paske jan m di w li a, se de bagay kòmsi ki pèsonèl a yo, se pa mwen ki pou di l, men sa m di a, se sitou pou, m pa di pou lave misye, e pou moun gen konpreyansyon, men m senpleman vle di ke se yon pwoblèm ke misye genyen vrèman ki fè l pa t la, se pa de la movèz fwa, se pa kòmsi l t ap fè flannè, l t ap fè, se pa sa l ye, se pa yon fè eksprè. Paske tout ekip Djakout la te la deja. Men jan m di li an, il fo ke nèg yo fè apwòch la otreman, paske gen Charleston m kwè ki t ap fè Djakout Tigwav tou. Misye te gentan kòmsi, misye te gentan gon kòb deyò. Se le ka pou Gran Lakou Okap gon kòb deyò. Sa vle di Djakout pou kò li fè mete 3 ou 4 moun petèt lan yon pozisyon ke lajan ap pèdi. Donk, yo arive fè yon sèl bal, yon sèl grenn bal la. Yon sèl bal, yon sèl bal, se bal Okay la, epi ki te gen moun, daprè sa yo di mwen, men ki kanmenm te, se yon piblik ki pa soti satisfè. Men ou konn sa ki fè mal la, se nivo atant lan, Guy. Se kòmsi se yon djaz moun yo vle, brother. Ou konn tande moun yo vle, moun yo vle, sa vle di mwen menm. Men nou di sa, nou di sa e semèn pase nan Sak Cho, Pipo. E nou di sa semèn pase nan Sak Cho. M antre Ayiti la kòmsi moun yo te cho pou Djakout Kreyòl la. Èske w konprann? Moun yo te cho pou Djakout Kreyòl la, se yon bal, a mon avis, ki ta pral pete plafon, men. Malgre tout sa w tande yo, se yon bal ki te anonse les couleurs, tu vois. E gen Afriken tou kwè ki te nan bal sa a. Te gen Afriken tou ki te nan bal sa a. Wi, wi, te gen Afriken ladann. Sa vle di misye te gen yon gwo afich nan men l. Misye te gen yon gwo afich nan men l pou l pete plafon. Sa vle di se yon bal si l te fèt pa t gen pwoblèm, m panse l t ap bay 2000, 2000 moun alèz. Èske w konprann? Antouka, e. Donk, Non, pwobableman, kòman Djakout eseye ap rezoud kesyon sa a, paske m panse ou gen pwoksimite avèk sèten manm, kisa w konnen e kijan yo vle palye a sitiyasyon sa a? Bon, mwen menm, si m te yo, mwen menm, meyè rezolisyon Djakout se petèt bay tèt li un peu de temps. Epi, yo gon pwojè ki fini deja, albòm nan fini deja. Petèt konsantre sou albòm nan e poze des actions ki pou remete piblik la an konfyans, paske m panse ke gon perte de confiance la. M pa panse yo ka rezoud pwoblèm nan konsa. Il faut que yo reganye konfyans moun yo. Il faut que moun yo wè ke cette fois-ci c'est pour de bon. Sa vle di ke Djakout te deja fè des promesses. E dènye fwa yo te soti a Boston, se te yon bal tèt chaje, kraze brize. Èske w konprann? Kote yo pase, se te pratikman yon kantite moun ki t ap fè deplasman an, ke e bagay la te rive yon kote l te yon enigm pou anpil moun. Yo di, bon, djaz la pa gen mizik k ap mache. Kote l pase, kòmsi m ta di w, menm krent tout moun te genyen pou jwe avè l, ou santi menm krent sa te la toujou. Depi w pral jwe avèk Djakout, ou konn se yon woulo konpresè w pral jwenn. Sa vle di ke yo te pa done tout bagay yo. E nèg yo te pran dè zangajman, nèg yo te fè dè pwomès. Aktyèlman, se moun yo ye tou, sa konn rive w fè yon pwomès ke lavi fè w pa ka kenbe l. M pa pral kloure pèsonn sou kwa a, men sèl sa m ka di, se ke yon erè ki repete, l vin parèt yon ak volontè. Efektivman. Donk, il faut que Il faut que nèg yo jwenn les moyens, kòmsi m ta di w, si yo vle kontinye, ebyen, fò nèg yo jwenn la bonne formule pou remete piblik la an konfyans. M panse l ap twò fasil pou nèg yo annik parèt la, y anonse yon bal, epi pou yo fè resèt. M panse ke la, yo rive lan kafou, kòmsi m ta di w, ke two se two, e si y ap kontinye, il faut vraiment que yo arive rasire piblik la. Ce que je souhaite, paske tout moun konn se djaz pa m, m pa gen djaz m pi renmen pase yo, e se yon bagay ki douloure pou mwen pou m gade jan Djakout, jan l ye jodi a, se yon bagay ki fè m mal anpil. Djakout, apa de sa, avan sa, bon, m pa konnen ki remak ou ka fè sou des affiches ou te wè an Ayiti ki remakab, le passage de Anie Alerte en Haïti, apparemment se petèt gwoup ki gen plis afich nan peyi a. Ki obsèvasyon w fè de Anie Alerte, sitou? Bon, Anie Alerte, mwen menm, jan m di li a, mwen menm, se yon atis ki gon pwojè nan tèt li, li gon bagay nan tèt li. M pa panse ke li ka bay enpresyon ke l fòl pa moman, la, lè l ap pale anpil. Men m panse ke li gen tout pyon, li deplase pyon yo byen, avèk efikasite. M panse ke li gon avantaj sou anpil lòt atis pa rapò a estati li. Li pwofite plènman de sa. Sa vle di ke l santi ke gen de moun, kòmsi m ta di w, Ayiti a se yon obstak pou yo. Donk, li pratikman anvayi espas la e san konkirans. E avantaj li, se ke li rekipere l, paske li delivre mizikalman. Èske w konprann? Li delivre mizikalman. Epi, m panse tou ke li gen yon konpòtman, si w vle, ki trè atè a. E se tankou yon politisyen, nan sans sa, ki kreye, si w vle, yon siman ant li menm avèk moun yo. Lefèt petèt ke l pran dè zangajman, menm sou espirityalite li, pou l montre li menm se lan grann sentàn li ye. Sa vle di, je pense que tout est calculé chez elle. E se sa ki esplike son atis. E m pa konn pou lòt kote, men Ayiti la, nan Nòdès, nan Latibonit, m pa pral rive pou Pòtoprens, m pa ka joje popilarite l o nivo de Pòtoprens, byen ke m wè l gen yon sètèn atant nan Pòtoprens. Men m pa wè ase pou m ta vin etale m twòp. Men pa kont, m fè Lekap, m fè pratikman tout Nòdès la, m fè Wanament, m fè tout zòn sa yo. Li ekstrèmeman, ekstrèmeman pwisan. Pour ne pas dire que li vrèman lan stad, si w vle, li se yon fenomèn pou zòn sa yo. Est-ce que tu vois? E m panse ke l rekipere l. Li rekipere l la, jan yo di a, li fè pye sòl la. Li fè pye sòl la. Lè l al nan pwovens, li pa ret lan gwo otèl la, l al benyen lan larivyè a. Li melanje avèk machann yo, li melanje avèk peyizan yo, li pase men lan kou yo, li bobo yo. Tu vois, donk, e li gon estrateji, m anvi di, men ki mete an evidans, si w vle, yon lanmou ke l genyen pou Ayisyen parèy li, yon lanmou ke l genyen pou kouch defavorize yo, li fè yon sèl avèk yo, li melanje avèk yo, epi yon pasyon ke l genyen pou Ayiti tou, paske lan diferan sòti l fè yo, li pran dè zangajman sosyal, li pa pè atake pouvwa an plas la pou l fè dè kritik sou yo, li pa met dlo lan bouch li lè l rive yon kote e sa l wè a pa kòrèk, li kritike l piblikman. Donk, li vin plis ke yon atis, li vin yon pèsonalite, si w vle, lan peyizaj ayisyen an. E donk, se de bòn gè. Donk, mwen menm, bagay petèt ke m pa renmen lakay li, m toujou di li, se ke il faut ke l fè atansyon, kòmsi m ta di w, pou l pa egziste e lan konvèsasyon, esansyèlman apati, si w vle, de yon pale anpil, de voye pwent, de jan de bagay sa yo. Donk, mwen, je pense que li ta dwe jere sa. M panse ke li gon yon nivo de rekonesans ki ase enpòtan jodi a la, e pou ke li konsantre l esansyèlman sou mizik li avèk sou envestisman ke l ap fè lan sosyal e lan otre choz, san l pa toujou, si w vle, sou tab zen an, sou tab pale anpil la. Se pa toujou li menm ki chèche l, m rekonèt sa. Li gen de atak ke l resevwa ke m pa wè byen fonde atak yo, mwen menm pèsonèlman, paske jan m di w li an, m pa wè vi prive yon fanm oubyen yon gason ki lan etchèmay la, e pou mwen menm li pa gen okenn enterè. Sa ki enterese m pou pwodiksyon mizikal li e natirèlman angajman sosyal li antanke Ayisyen enterese m tou. Donk èske l sensè lan angajman l yo? Elle est la seule à pouvoir répondre à cette question. L'avenir dira le reste. Men pou le prezan moman, m panse ke li kòmante, li konpòte l tankou yon Ayisyèn otantik, èske w konprann sa m vle di w la, ki renmen peyi l e ki ap pwofite de popilarite l la pou li envesti l, si w vle, nan yon seri de bagay ki konsène Ayiti. Et moi, je trouve ça admirable. M panse pèsonèlman gen plis atis ki ta dwe swiv egzanp sa. E Anie Alerte ap evolye nan yon kontèks ki trè patikilye, nan le sans ke gen anpil bagay mwen m panse Anie Alerte gen lakay li pa rapò a desizyon ke l pran, jan l ap fè a, son tou, e m panse se un peu inédit e nan istwa resant mizik lan pou yon fanm e jwe sou tout atou sa yo pou l rete nan relevant oubyen rete nan konvèsasyon an. M panse gen yon Anie merite yon ti bagay espesyal. Pou mwen menm, pa egzanp, yon moun k ap viv isit, ki gen posiblite pou l ale, e moun sa yo, reyalite ekonomik moun yo vin pi difisil, e li akomode l ansanm avèk yo. Donk, nou pa nan yon sosyete kote ke gon gwoup moun ki gen aksè pou eksprime yon sètèn asansyon sosyal, e lòt moun y ap eseye monte nan asansyon sa a, ou plis jwenn de moun k ap aksepte reyalite yo e vann ou li. Jodi a, se peyi sa a, ti jèn fi k ap viv an pwovens lan, sou moto, nan Sous, e li se petèt manbo, li se ougan, l ap eksprime, y ap eksprime yo. Donk, lontan se pa nèg Pòtoprens lan oubyen nèg Pòdepè, lavil la, k ap vann yon sètèn reyisit oubyen aksè a yon sètèn teknoloji pou di ou menm si w vle la, se lè sa ou eklere. Se tout moun k ap eksprime yo. E Anie arive chita nan reyalite sa a. E ou gen lenpresyon, m panse se yon bagay pou nou etidye sur le plan sociologique tou, nan kontèks aktyèl la. Men m ta renmen mande Philippe Saint-Louis, apa de tout karakteristik sa oubyen obsèvasyon sa yo, sur le plan musical, d'abord, elle fait de la musique. Sa w panse de benn li an k ap jwe, paske se mizik l ap fè. Sa w panse? Non, mwen menm, premye bagay m ap di, se ke Anie se yon chantez tout teren. Se yon chantez extraordinaire. Je l'ai toujours dit. Sa vle di ke byen avan ke l te vin la fè djaz konpa, e mwen menm se pa jodi a m ap pale de Anie. Sa vle di mwen menm premye fwa m te wè Anie se nan Haïti Cœur de Femme. E m te wè l nan Notre-Dame de Paris tou, si m pa twonpe m. Donk, depi lè sa, m te wè se yon chantez ki anraje. M vin al wè l ankò nan Tabou Combo Zénith, kote ke l te fè yon mizik avèk mizik lè tout moun ap rale doubout, m pa sonje tit mizik sa a. Li te gen yon pèfòmans anraje. Donk, m konn se yon gwo chantez. Kounye a, Anie Alerte k ap chante konpa nan mòd pike devan an, la, li siprann mwen un peu. Li siprann mwen un peu. Et pour ne pas dire que li enpresyonan nan rejis sa, tu vois. Li vrèman, pa moman, e ba w enpresyon se yon vèsyon féminine de Gracia Delva ou de Gazzman. Tu vois, donk, li fè l byen, e sa ki enteresan ladann nan, se ke li chanje de atitid sa fasilman pou l chante yon jazz, pou l chante yon gospel, avèk menm ezans la, tu vois. Donk, anpil moun wè se yon kritik, petèt ke le fait que l ap jwe konpa di a, ke sa anlve l nan feminite li. Bon, petèt un peu, oui, petèt un peu, oui. Pa moman, m twouve ke l yon ti jan krache sou feminite a. Men, li rejwenn li rapidman pou l mache sou sèn nan, tout sa. Kounye a, de djaz k ap akonpanye l la, se evidan ke Ti Michel pote yon plis pou li, pèsonèlman. E Ti Michel ranfòse groove la. Sa vle di demach li a pou l ap jwe yon konpa ki di a. Ti Michel ranfòse l paske Ti Michel, kòm gitaris, fè pati de gitaris ki gen sa mwen menm mwen rele glosal la. Misye gen lari a. Misye gen lari a sitou lan groove yo, sitou lan ren djaz la. Sèl bemòl ke m genyen, se ke m panse yon nèg tankou Ti Michel, fò l ta gen yon lòt gita bò kote l. Pou le prezan moman, m pa konn si yo jwe avèk de gita. M kwè se de gita yo jwe, de gita yo jwe. Ebyen, se sa m di w. Donk, si l gen de gita, tan mye. Paske m ap pale sou pèfòmans ann Ayiti a, tèlman pwojektè a sou Ti Michel, petèt ke nou pa wè dezyèm gita a ase. Donk, si se de gita, tan mye, paske Ti Michel bezwen sa, tip de gitaris misye ye a. Epi, mwen menm pèsonèlman, e m kwè dènyèman l fè yon eksperyans avan, m panse lan chwa l fè la yo, e si l te gen yon seksyon kwiv, menm lè se yon grenn twonpèt, m panse l t ap bonifye pwodiksyon li. Men apre sa, e m ap tann yon live li la ke l fè Gonayiv, si m pa twonpe m, se bon konpa k ap jwe Guy. Li gen yon djaz ki trè disipline lan men l, e se vre ke pa moman efori konn pote yo ale, se petèt sa m twouve pou yo jere. Gen de lè yo rive lan de nivo defori ke Annie yon ti jan kite efori foul la rive sou li tou. Donk li vin tankou moun ki lan foul la, kòmsi l ap rele, l ap di sa ap dat, sa vin yon ti jan touye mizikalite a. Tu vois, donk, epi tou, Philippe, sa fatige l anpil tou, paske Annie pa respire lè l ap chante. Li ap chante, l ap fè koral, l ap anime. Wi, egzakteman. Donk Annie pa respire. Li tout kote sou stage la. Wi, li pa respire. Tout bagay entèpele Annie sou sèn nan. On machann ap vann, vin vann papita, bay tout moun papita. Tout bagay. Men petèt se la chaleur humaine, c'est sa nature, c'est bien, mais il faut savoir comment gérer sa voix. Fò l konprann kòman pou jere vwa l. Lè w gen 30 prestasyon, Wi, jere pito, m panse li ta pi bon si w di pou l jere emosyon. Non, men fò m di w sa, fò m di w sa, pandan se tan fò l jere vwa l la, nou raman wè l nan pozisyon ni pou l pèdi vwa, wi. Wi, li pa pèdi l, non. Wi, e sa fè m di, e sa fè m di emosyon an pito. Men fatig fizik la parèt, wi. M wè l parèt, fatig fizik la parèt. Li nòmal, men fatig, ou wè fatig la parèt. Se nòmal, bon m di w, de kisa n ap pale la? N ap pale de yon moun ki fin jwe Gonayiv epi ki pral jwe dans le sud, wi, aprè. Wi, non kote ki poko, ki pa menm gen bon wout. Tu vois, ya, ki pa gen bon wout, e n ap pale, se pa jou, wi, l fè l. Se lendi, madi, mèkredi, jedi l ap jwe la. Wi. Li pa, m pa kwè l gon jou break, non. Li pa gon jou break, non. Se yon bagay gèrye nèt l ap fè la, grenn plen, wi, bagay. Wi, wi. Mwen menm ki te konn manadjè djaz, ti ane y ap fè yo la. Aprè yo, se nan masaj m konn ale, wi. Epòk m ap fè toune a New Look, m ap bay so. Aprè toune sa yo, se nan masaj m ale, m monte kabann. Bon, m sonje Guy, m te ba w blag sa. On lè m ap soti Wanament avèk New Look. Epi pwochen gig la ap fèt. Sa vle di, mizisyen ayisyen, se bèt yo ye nan sans sa, wi. E sa m di w, gen de lè, lè w wè nèg yo gen kòb, fò w pa kritike, nèg yo travay di, wi. Paske m sonje lè m sot fè yon gig Wanament avèk New Look. Pwochen gig la ap fèt Okay, wi. Le landemen, wi. Sa vle di, lè w ap travèse Wanament pou al Okay dirèk. Mwen, m sonje lè sa a, pandan m sou wout la, dòmi pran m sou volan an, se nan yon poto m antre, wi. Donk, gen tout istwa sa yo, si w vle, lan pakou djaz yo. Donk, Annie kòm jèn fanm k ap fè sa, e m pa konnen, brother, se yon rezistans anraje. Ekstraòdinè. Yeah, men pou nou retounen a aspè mizikal la, li gon bon djaz. Si m gon konsèy m ka bay mwen menm, jan m di w li a, mwen menm mwen ta byen kontan yon jou m wè l jwe avèk yon seksyon kuiv. Sa se gou pa m, m pa di l endispansab, l oblije genyen l, men m panse l t ap ranfòse pwojè l la, ki se yon pwojè konpa di, si n kapab di l antre gimè. Epi, mwen twouve ke il faut parfois ke w gen lenpresyon ke l gen plis serenite sou sèn nan. Pa moman, li yon ti jan bay fòfòl la twòp, e kote ke w santi ke l gon frenezi, e ke emosyon l pote l ale, ou gen lenpresyon ke l vin fè yon sèl avèk piblik la, piblik la fou, li fou tou. Donk sa vle di ke lè piblik la fou, fò ou menm ou konpòte w antanke medsen an k ap kalme foli a. Pipo. Tu vois, donc c'est tout ce que j'ai à dire, men mizik la. Mwen menm. M t ap eseye defann pati sa pou Annie. Se konsa l ye. Se sa k fè w wè, menm si l p ap jwe, l desann nan mache a. Menm si l p ap jwe, l al nan rivyè a. Wi, men fò l korije. Non, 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 mwen menm m pa panse. Non, tande, Pipo, mwen m pa panse l oblije, non. M pral di w poukisa l pa oblije. A un certain moment, nou abitye avèk des artistes k ap mennen epi ki kreye distans lan, yo jis kreye pwoksimite, alò, yo bay piblik la sa pou yo ba li a lè yo vle a. M pa konn sa. Annie, kit li sou sèn nan, kit li pa sou sèn nan, ou santi l pa vle kreye yon distans ant li menm e moun yo. Non, men mwen menm, si ta gen yon rezon ki ta ka fè m di ke, tann mwen, tann mwen, Pipo. Si ta ka gen yon rezon, si gen yon rezon ki ta ka fè ke mwen di ke m pa panse ke l oblije korije l, until Annie pwouve ke sa m di a li pa sa, m panse ke li gen, Annie, malgre jan nou wè l ka emosyonèl, jan Pipo sot di an, all over the place on stage, men m panse ke tou, se menm Annie sa tou, si w di l w ap mennen l on kote ki mande pou l kalm, pou l mande pou l poze, li kapab, m panse ke li gen kontwòl li. M panse se yon moun ki jwe sou piblik ki devan l lan e li mete l an fonksyon de piblik. I think so, that's what I think. Wi, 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 wi. E mwen menm sa m ap di a la, pa bliye Guy poze m kesyon an sou mizikalman. Mwen menm mwen di w ke efori sa pafwa tiye mizikalite a. Ah, ok, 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 ok. Voye konpa monte ak de men nou, voye konpa monte ak de men nou, ak de men nou, ak de men nou, ak de men nou. Brother, m konprann sa w di a. Mizikalite a ale. M konprann sa w di a. Se de sa m ap pale. Understood. Understood, Pipo. Gon bote ki te gen sou le plan mizikal, se pa Annie sèlman, li rive pi fò djaz depi yo rive nan tip de faz sa yo, danimasyon sa yo, tout aspè mizikal la pèdi. Se vre, li kreye yon eforik, ce que je respecte quand même, men etan done w poze m kesyon an, sa m panse mizikalman palan, la se de mizik m ap pale, mwen di w ke m panse ke fò l jere efori sa. Bon, èske w konprann? Paske, e an menm tan tou, akote de sa, jan m di w li a, si piblik la fou, ou pa ka fou. Konprann? Ou ka vin jwenn piblik la, wi, men fò w kontwole foli piblik la. Understood. Se sa, se sa, se sa. Se sa pwofesyonèl la ye. Ou imajine, nou gen de egzanp devan je n, lè n ap gade yon nèg tankou Michael Jackson sou sèn. Sa vle di ke nivo foli sa yo, e nou pa konn wè yo, nou pa konn viv yo, nou menm nan mizik ayisyèn nan. Se dè milyon de moun, dè milye, 50 000 moun k ap pran kriz, fanm k ap mande anraje, sesi, sela, patati patata, moun k ap endispoze. Men sepandan, ou wè towo a kanpe sou sèn nan avèk tout serenite l. l ap mennen twoupo yo. Donk se sa yon atis ye. Oubyen si m pran egzanp yon nèg tankou Shoubou, pa egzanp, Shoubou se yon modèl nan sans sa, Shoubou ap kraze yon kote, epi pandan ke Shoubou li menm, li trè seren, li trè kalm, paske Michael Guirand tou. Li menm ki kapitèn bato a. Wè. Michael Guirand fè sa byen tou. Menm si gon dènye bagay m ta vle di de Annie, m panse ke gon bèl opòtinite ki kreye pou manmzèl pa rapò avèk tout sa ke nou di an, men avantaj ke l genyen, opportunity is there and she's ready. Donk, dènyè kesyon. Èske Annie pa sou wout, si l kenbe pou yon ti tan anplis konsa, chanje fason yo ka wè yon atis fanm nan biznis mizik lan? Bon, m panse ke se yon travay ke Jòji te kòmanse. Èske w konprann? E se sa m di w, mwen menm mwen panse ke kèlkeswa sa medam yo ap fè jodi a, e gen de moun ki te presede yo, ki trase wout yo, e pa gen youn nan yo ki pa enspire yo, si w vle, à mon avis, notamman de yon fanm tankou Prensès Jòj, tu vois. Donk, se vre ke e sa Annie montre la, tou senpleman, se ke l montre se ke sa gason ap fè a, pandan ke se yo menm ki lidè a, l ka fè l tou, avèk tout sa nou konnen ki gen kòm an tèm de konplikasyon pou yon fanm, pa egzanp, yon fanm ki sexiste, machiste. Epi, nan yon peyi tankou Ayiti, ann di li gen peryòd li, li gen règ li, jan ou di a. Tu vois, donk se yon pakèt bagay ke yon fanm oblije adapte l a tip de sitiyasyon sa a. Èske tu vois? Donk, li montre ke yon fanm, depi w vle, pa gen pawòl de gason ki ka fè l, sesi, sela. Li, jan l posib pou yon gason, li posib pou yon fanm menm jan. M panse se sa l ap montre la. Li montre ke yon fanm ka tou e fè yon piblik leve, si w vle, nan konpa dirèk, menm jan Isla Douby te konn fè l, menm jan Mass Konpa te konn fè l. Donc, je pense qu'elle est en train de montrer beaucoup de choses. Pa rapò avèk kesyon sa a, Pipo, ke Guy poze w la, menm lè n te di se dènye kesyon, men ki Guy enspire m yon lòt. E èske avan ke Annie te retounen avèk albòm ni, mizik li, djaz li, tout sa, nou konnen ke, mwen menm, mwen te santi ke Rutshelle te petèt sou wout e fè plis konpa dirèk oubyen fè plis mizik dansan, plis mizik nan stil pike devan yo. E mwen pa pral di ke se arive Annie an ki frennen l, paske m pa panse ke se sa l ye, men pa kont, m santi ke Rutshelle un peu chanje avèk arive de Annie. M pa konnen si nou dakò avèk tout sa, paske anvan Annie, fòk nou dakò ke Rutshelle se youn nan non ki t ap site anpil. Jiska prezan k ap site an tèm de gig, toujou prezan, e moun yo vrèman, vrèman ki gen anpil demann. Men m santi ke stil mizikal Rutshelle, stil Rutshelle menm un peu chanje avèk arive de Annie. M pa konnen si nou dakò oubyen si nou wè sa tou. M kite Pipo reponn, men Non, mwen menm, pèmèt mwen pa reyaji sou dosye Rutshelle la. Pèmèt mwen pa reyaji sou li. Dakò. Ok, nou mèt avanse, nou ka avanse. Men sa m panse. Non, nou mèt avanse. Non, non, non. Sa w di a, m pa panse ke nou ka di l li twò bonè. Se sa k fè m te sot di talè a, wi. Si Annie fè plis tan konsa ankò, fò pa bliye li gen yon pakèt avantaj l ap. Nou pa gen anyen pou nou rekonèt sou talan. Se lè tout moun gen menm posibilite yo, epi ou santi gen karakteristik yon moun k ap domine. Se pa le ka aujourd'hui. Se vre Annie gen atou yo, men nou dakò ke tout medam yo pa gen menm atou avè l pa rapò a sitiyasyon an jodi a, pou nou ta ka di moun yo delibereman chwazi karakteristik Annie yo pou yo egzije moun. M panse li yon ti jan two to pou nou di sa, sa fè nou bezwen plis tan, e sitou lè nou wè yo tout sou menm pyedestal. Ann tann toujou. By the way, Pipo, se pa yon fè eksprè, ok? Wi. Just so you know. Non, I know, je sais. Honestly, I was off. Se yon chwa pèsonèl li ye, tu vois. Ouais, non, m konprann, men m pa fè l avèk lide petèt yon moun ta ka panse. Nou ka avanse, Guy. Wi, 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 nou ka avanse. Ok. La, apa de sa, Anie te vrèman remakab pou m te poze kesyon sou li. Philippe, m pa konnen ou menm, ou konnen prensipal la, se Tabou Combo a n anvi pale de li, se vre. Men si gon lòt bagay ki remakab, ki atire atansyon an tèm d'événement oubyen de atis nan peyi a, kisa l t ap ye avan nou touche Tabou Combo a, sa se ou menm ki ka wè l nan linèt pa ou. Bon, pa vrèman gen gwo gwo evènman, men comme je te dis, c'est que ça bouge, gen anpil aktivite k ap fèt autour de la musique. Ayiti gon pwojè la ki rele, Pòtoprens antouka, gon pwojè ki rele Diapason, e ki se yon pwojè ki revizite des classiques, se un peu modèl JUCANN nan, men avèk yon efektif ki beaucoup plus jeune, e pi ki fè resèt, sa vle di ke yo jwe nan Backyard la, yo jwe plizyè kote. Dènyèman, m te fè yon eksperyans avèk yo Karapipo. e yo gon kliyantèl ki mache dèyè yo, e gen de pwojè, gen de chantè tankou Mitch, gen Mackenson Brutus ki fèk lage yon albòm la, e nivo albòm nan mizikalman m twouve li trè wo. E donk gen aktivite akoustik k ap fèt, si w vle Katye Latè, pa egzanp, m t al nan Katye Latè samdi a, avan m al nan Tabou Combo avèk Rapadou, m te wè te gen omwen yon santèn de moun. Nan menm sware a, nan Backyard, te gen Diapason ki t ap jwe, yo di m te gen bonkou moun tou. Donk, gon vi kiltirèl, e malgre tou, sitou o nivo de Petyonvil, nan zòn metwopolitèn nan, e ki gon kliyantèl ki deplase. Epi anndan vi kiltirèl sa a, e monchè, w ap wè anpil jèn ki dan la ventèn, e chantè, chantèz, e ki gen de talan, si w vle, ekstrawòdinè. Pa egzanp, nan Diapason, gon dam k ap chante, e yon ti jan trè fòt, tu vois, yon bèl fanm, e ki li trè fòt, men sepandan li gon ezans lan ba li. Pa egzanp, si w ap pale de fanm k ap chante konpa, e bon, se yon bagay anraje, li pa gen anyen pou l anvye pèsòn. M ap tande dam sa k ap chante Caroline oubyen k ap chante David, se yon chantèz tèt chaje. Malerezman, le nom m'échappe pandan m ap pale avè l la la. Men, gen de fanm tou, semèn sa la, k ap chante konpa dirèk di nòmalman. Èske se yon moun ki trase wout la pou yo, je ne sais pas. Men de pli zan pli, gen de fanm, si w vle, k ap antre lan demach la, jwe konpa dirèk di. E lòt bagay ke m ap di w, o nivo de Ayiti, avi yo pataje, w ap jwenn de moun kòmsi ki trè atache, si w vle, avèk konpa dirèk lan fòm ki trè modèn li, sa vle di, bagay trè, trè cool an mòd jwe dwèt file a. Men an menm tan tou, gon retou k ap fèt, si w vle, w ap jwenn anpil jèn tou, e ap di w, monchè, ke yo bezwen yon konpa ki gen plis vi, ki gen plis groove, ki gen plis ren. Tu vois, donk se byen ke gon sètèn divèsite o nivo dè gou, paske gen plas pou tout, e pou tout divèsite yo lan konpa. Trè byen. E ann ale non. Bèl sware anonse, afich la deja di sa li a, espas la tou. Li te deja tou kontribye nan bay afich la yon lòt anvègure. Tabou Combo Tropicana, Philippe Saint-Louis ou te la. E nan ki kontèks sware sa fèt? Ou te viv li? Kijan ou ka dekri li? Bon, sware sa fèt nan yon kontèks kote ke se pratikman prèske yon doub anivèsè. E Tropicana, nou konn dat fèt Tropicana se 15 out. Tabou Combo se 1 out tou. Donk se yon doub anivèsè. Tabou Combo fèt an 1958 e 68, Tropicana fèt an 1963. Donk Tropicana gen 63 zan, Tabou Combo gen 58 an. E donk se te yon bèl melanj ki òganize pa yon konpayi ki rele Fusion e ki depi kèlke tan o nivo de Ayiti fè kanmenm de grann sware. Donk e nan sware sa te gen Lionel Benjamin tou e ke yo t ap dekore men ki ouvè sware a tou. Lionel Benjamin ki vin avèk yon backup band solid avèk de jèn, kòmsi de jèn trè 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 jèn, men vrèman yon backup band solid ki gen yon seksyon kwiv tèt chaje, yon saksofonis anraje avèk Cisco sou tanbou e yon Lionel Benjamin sètènman afebli par le poids des ans, men ki a konsève sa justesse, sa précision, son articulation et également sa capacité à faire bouger le public. Donk se te yon moman ki te delisye nan sware a. Sa ki pou n siyale nan sware sa, se ke depi a 9 è di swa, devan Karibe te gentan ranpli avèk moun, pa gen kote pou parking. Sware a kòmanse vè lè 10 è di swa. M kapab bay lè yo, vu ke m te fè pati de moun ki t ap prezante sware yo. Li kòmanse vè lè 10 è di swa, donk Lionel kòmanse jwe vè 10 è 10, 10 è 20. Li fin jwe ozanviwon de 11 è edmi devan yon piblik ki rejwi. Li jwe petèt 6 ou 7 mizik. Tropicana avan minwi te gentan frape. Donk sa m pral di sou Tropicana, Tropicana just kraze anndan bòdè, djaz la ap jwe, w pa konn se yon CD k ap jwe, Luc Doralus an bandisyon, e bèl djaz, bèl djaz, epi avèk yon repètwa ki gen plis ke 40 an, 50 an. M panse se yon lòt bagay pou moun te tire nan sware sa yo. Tout mizik ki t ap jwe de Lionel Benjamin jiska rive sou Tropicana, pral rive sou Tabou Combo, se repètwa 70, 80 yo. Donk, ki devan yon piblik ki pa janm sispann danse. Tropicana ap jwe, Gi pis la pa janm vid. De lè l ap kòmanse a jiskaske l fini an, moun ap rele anmwey, nèg ap ploge, nèg ap dis, nèg ap dat. Donk, Tropicana fin jwe, li remèt podyòm nan ozanviwon. Hein? Ou te nan nèg yo k ap ploge a? Ah, ou konnen, m t ap prezante, m t ap prezante show a, monchè. Si m pa t ap prezante show a, m ta fè yon ti goute. Donk, aprè sa, a 1 è 10 konsa, Tropicana desann podyòm nan. E ou pral gen minis ki monte, minis de la culture, minis di touris, si m pa twonpe m, avèk minis afè etranjè ki monte, e te gen de plak ke yo t ap remèt Onel Benjamin, tou sa. Donk, se minis yo ki te vin remèt yo, e de plak ki siyen pa le premye minis, epi pa de ministè. Donk, sa, se te petèt yon moman ki dire yon trentèn de minit. Epi apre sa, Tabou Combo monte, il était presque 2 heures du matin. Tabou Combo jwe de 2 heures du matin jiska prèske 5 heures du matin. E devan yon piblik kòmsi m ta di w anraje, se sa m ka di, yon piblik anraje. E mwen fè yon repòtaj sou sware a, petèt ke nou ka gade repòtaj la. E yon piblik anraje, yon piblik eforik, e Tabou Combo une fois de plus jwe ansyen repètwa la. Tabou Combo jwe Mabouya, l jwe Juicy Lucy, si m pa twonpe m, li jwe Ayiti. E monchè, yon bagay tèt chaje. Tèt chaje. E epi lòt bagay pou siyale, se ke m panse ke Djoumay rive sou piblik la ki te la kòm chantè. Misye fè yon trè bòn prestasyon, te gen yon Gwadloupeyèn avèk yo ki te trè bon tou. E Albert Chancy te lan koral la avèk yo, okontrè Albert Chancy vin chante Bon anivèsè. Nou raple ke se yon konpozisyon de Albert Chancy, jisteman. E se mizik sa ki petèt premye mizik ke yo te bay Shoubou chante, ki pral pratikman lanse la grande aventure de Shoubou. Donk se sa, e yon sware byen òganize, m di yon sware ki te gen tout sa ladan l, tout bagay fè a lè, moun yo kòmanse la depi a 10 è jiska 5 è di maten, e moun yo fete, il n'y a pas eu de trou vide, il n'y a pas eu de pale anpil, sinon ti espas minis yo t ap pale a ki t on ti jan deranje moun yo, e ki te un peu trop long. Men apa sa, e Yo genlè pa renmen yo. Se on egzanp kanmenm ke li ye pou, sitou pou bal k ap fèt nan dyaspora yo, avèk de djaz k ap kòmanse a minui edmi, 1 è. E se on egzanp, une fois de plus, jenerasyon sa bay. Sa vle di ke w gen twa djaz, tout djaz yo jwe plis ke 1 èdtan edmi, 2 zèdtan. Sa vle di gon piblik ki vini nan sware sa, si m pran ant Tabou Combo, Tropicana, plis Tabou Combo, piblik la konsome omwen 25 mizik nan sware a. Donk pa gen plenyen ditou. Enben, Philippe, ban m fè yon bagay rapidman, paske gon bagay ou di la ki atire atansyon mwen, se la présence de Djoumay, ke se quelqu'un que je connais, e misye t ap viv an Frans, e misye pase la nan emisyon sa, nou resevwa l deja a plizyè repriz. M pa fè remak sa pou le Tropicana, e pou Tropicana, se paske tout moun konn Tropicana. E ou konprann, men Djoumay, pou mwen menm, li mande pou n ta ka kanmenm fè yon ti atansyon tou piti a prezans misye nan djaz la, m pa konnen. E sa se yon ekstrè de pèfòmans lan ki te sou Radio Télévision Caraïbes, menm si le son laisse à désirer, men sa se Djoumay. M pa konprann bagay sa menn. Philippe, m pa jwe l pou granmesi, se gade m al gade, e sa k fè frap sa yo toujou rete. Ou konprann, w ap tande Tabou Combo a, ou just wè Shoubou pa la. Ou just wè Shoubou pa la. Erezman yo gon bèl batè, gon basis anraje. Bon, Kapi pa sou gong nan ankò. Men pa gen gran choz ki chanje, sinon, je dirais, Djoumay te ap viv kote Tabou Combo pi popilè a, ki se an Frans. Gon lòt demwazèl ou wè nan koral la ankò, son, e pa, m pa kwè l ayisyèn, men l renmen Ayiti anpil, li vin viv Ayiti. Son Gwadloupeyèn. Son Gwadloupeyèn, e ki te nan koral la. M pa konnen, mizikalman, m santi frap la trè similè pa rapò a sa m konn. Se fòma djaz yo, se jan mizik yo chapante, sa vle di se on chwa ke l ye. Sa vle di se tankou, li lan nèg yo nèt Guy. Dènyèman m al nan Casa Champêtre, m ap gade Skacha k ap jwe. Ou wè l diferan. Lè w pran jenerasyon sa w mete yo dèyè enstriman yo, se yon lòt jan, se yon lòt touche, se yon lòt bagay. Se tankou w ta pran sistèm w ap jwe la, depi w lage sistèm, kèlkeswa chantè w met devan an, ou ka gen pwoblèm avèk chantè a, men depi l gen Tinès, li gen ekip sa, ou wè se yon kamyon map ki lage. Donk se fòma mizik yo e enstriman ke yo priyorize ki pran lead nan mizik yo ki detèminan. Pa egzanp, nan Tabou Combo, pèkisyon an avèk bas la e jwe anpil, epi gita Jean-Claude Jean an tou. E se otan de eleman, si w vle, ki defini e pèkisyon sa ke w ap jwenn nan, ke w ap difisilman jwenn nan kèlkeswa djaz k ap evolye aktyèlman. Nou te gen anpil, nou te ka di amertume, lè n pèdi de jeyan nan mizik lan, e tankou Kassav, Jacob Desvarieux ki ale, on n'avait pas vu un futur pour Kassav sans Jacob, yo ap fè l la. E nou pa twò konprann kijan Tabou Combo ta pral fè kontinye san Kouba, san Shoubou, je dirais. E Dadou Pasquet tou, nou pa konprann kòman Marc Norman ta ka kontinye san li. E aparaman, gen anpil jèn la k ap pran plas yo e yo montre ke ba yo ka kontinye. Pa gen anyen ki endispansab, pa gen pèsonn ki endispansab nan lavi a. E sware lòt jou a, tout moun te anvi wè Shoubou, tout moun sonje Shoubou, men tout moun aksepte ke Shoubou c'est une page d'histoire ki fèmen jodi a. E ke Tabou Combo ap kontinye wout la. E se evidan ke trè byento m pa kwè Fanfan ap la tou. Le projet se pou yo rajeni li. Et je dois te dire que Tabou Combo gon kalandriye ki chaje la jiska 2027. Wow. E se pa de petites scènes. Sa vle di ke Tabou Combo jiska prezan fè pati de djaz ayisyen k ap fè pi grann sèn yo jiska prezan. M te gen chans viv Tabou e nan New York City an 2025 e avèk Papito. Papito, Paplito, yeah. E m ka di se youn nan videyo ki fè plis views e sou paj Haiti Biographie a, ti klip sa ke m te poste de li, e moun yo te menm ap di kòmsi lè w tande misye k ap chante, m kwè menm mizik sa ke w sot jwe la, e wè, e ou santi menm sansasyon yo, e ke lè Shoubou ap chante. So, of course, m kontan wè ke djaz la rete vivan. Paske Djoumay reponn wi. Men ou santi Djoumay rejwenn, pèmèt Tabou Combo repran vitès, paske a un certain moment, djaz la te downgrade. La, pa downgrade, non, bese tempo a pou Shoubou. Yo te bese tempo pou Shoubou. Wi, non, se pa, Djoumay la pa chantè piti non, Guy papa. Non, m konnen. Li pa chantè piti. A di, misye lan lekòl ki sanble, si w vle, Tabou Combo a, misye pa vin, sa ki enteresan la, misye pa vin kopye Shoubou, misye vin avèk idantite pa li. Men le modèle de Djoumay, se, bon, mwen menm m antisipe, pa li k di m li, men lè w ap tande Djoumay, ou wè se yon nèg ki trè enfliyanse e pa Ti Manno. Sa vle di menm la, tesiture vokal li, ou rejwenn Ti Manno, ou rejwenn de nèg tankou King Kino, nan jan l ap pran nòt ki wo yo, se tip de chantè sa misye ye. Donk Tabou Combo ki jeneralman bezwen yon chantè ki ka monte, e m panse ke Djoumay ka fè djòb la, o menm tit ke Papito t ap fè yon ekselan travay tou o sen de Tabou Combo. Dayè, m panse Papito toujou la, se petèt e menm pwoblèm nou konnen yo, de papye. Wè, m panse sa. Se petèt esplike ke pa pou ka fè tout de, men si jodi a Tabou Combo kanpe epi pè chantè a se Papito avèk Djoumay, bon, gen marketing ki pou fèt, gon adaptasyon pou nèg yo fè, si w vle, avèk jounen jodi a, pou yo pa jere biznis lan tankou se an 74. Sa vle di gen yon lòt apwòch pou Tabou Combo genyen, fò Tabou Combo salye e swanye aspè vizyèl la, fò li gen plis kominikasyon avèk rezo yo pou l rive sou jèn yo. Il y a un travail qui doit être fait, men pou le présent moment, istwa yo a tèlman pwisant ke yo pa ka mouri. E jan m di w li a, Tabou Combo la, li gen kontra e pou Lewòp, li gen kontra pou Lafrik, m kwè Tabou Combo gen pou l fè petèt 2 ou 3 peyi d'Afrik antre novanm ou desanm, si m pa twonpe m. Donk yo gen yon kalandriye ki chaje e a 99 pousan se sèn entènasyonal. M fè yon bagay sou WhatsApp pou ou, Guy. Wi, wi, wi. Antouka, Pipo, sa se te kanmenm yon trè bèl sware. Estimasyon an tèm de patisipasyon popilè, ou pa ka ban nou yon ide? Bon, m pa ka bay li, sinon ke se yon sware ki te full. Donk, lè m konsidere espas la ke tu connais, ki se anba lè w desann la Karibe a, daprè mwen, se yon espas ki ka pran yon 1500 ou 2000 moun. E mwen menm, mwen ka di ke se yon espas, se tout VIP yo te okipe, pis la te toujou full. Donk, a mon avis, se yon espas ki te ranpli omwen a 80 pousan de kapasite l. Il y avait beaucoup de monde. Anben, rapidman, dènyè pati m ta vle touche avè w, Philippe, nou, 24 out, sa vle di nou pral tonbe nan la Sen-Lwi, e Saint-Louis du Nord, Saint-Louis du Sud. Men si w ka fè yon obsèvasyon de manyè jeneral, ou ka fè yon enimerasyon de kantite djaz ou te wè an Ayiti? Ou ki pase nan tèt ou? Wi, m ap fè l rapid pou ou, men nou pral rapid tou, paske telefòn mwen an kòmanse ap dechaje. Wi. Ayiti cheri. Donk, e bon, djaz ki antre an Ayiti, prèske, m anvi di ke djaz ki pa antre an Ayiti yo, se djaz ki pa ka antre an Ayiti yo. Men apre sa, gen de moun tou ki te ka rantre an Ayiti, yo ra, ki chwazi yo pa t vle antre an Ayiti, se le ka pou T-Vice. T-Vice te gen demann pou Ayiti, se nèg yo ki pa t reponn a demann yo tou. E Zafèm te gen demann pou Ayiti tou, e a la dènyè minit, yo deziste. M pa konn pou ki rezon. Men demann lan te la, m konn petèt youn ou de moun ki te kontakte yo. E apre sa, Kai pa fè chwa de Ayiti a tou. M pa konn si l te gen demann, à vrai dire. Kai te plis ale sou Lewòp avèk Lèzantiy. E apre sa, tout moun ke nou konnen yo, jan m di w la, te la. Nu Look te Ayiti, e Vayb te Ayiti, fè yon bon pasaj Ayiti tou. E Harmonik pase trè byen an Ayiti, notamman la Hinche. Harmonik pratikman prèske ranpli Le Manguier. Ou konn sa sa vle di ranpli Le Manguier, Guy? Youn nan pi gwo sal ki genyen nan peyi a la. An tèm de kapasite. Ya, Dan Junior te an Ayiti. Ok, Dan Junior te an Ayiti e bon, Mass Konpa, Kreyòl La, tout moun sa yo, Tropicana, Septen, e Tabou Combo fè sa l fè an Ayiti a, Djakout ou tounen ki pa reyisi. Donk, se sa, m pa wè okenn lòt djaz ki te aleksteryè. Disip te sipoze an Ayiti, m gen lenpresyon pou une raison ou une autre, e toune Disip la pa fèt. M pa vrèman ka bay rezon, men m konnen l te gen anons lan o nivo de Kay, o nivo de Gonayiv e egalman o nivo de Tigwav, m kwè ke Disip te sipoze jwe nan kote sa yo m di yo. E m pa konn sa k pase, men aparamman Disip la, Disip pa vini. Donk, si m ap di moun ki te la yo, m panse m site yo, Harmonik, Vayb, Klass, Nu Look, Anie Alerte e Son Zile. Kit Kat, m pa konnen non, sa w ap di Philippe? Bon, n ap di l mèsi paske, bon, jan l ap di kesyon de telefòn li, m konnen se yon sakrifis ke li fè pou li fè ti pale sa avè nou, nou apresye l, sitou e nou lendi kote ke lè w gon moun ki la, k ap swiv bagay yo, k ap viv bagay yo, k ap manyen bagay yo, k ap di nou kijan sa ap pase, nou di l mèsi pou sa. Epi Philippe konnen ke la se kay li, welcome anytime, depi gon bagay ou panse ke ki enpòtan pou nou konnen, you're always welcome to come. Why m bezwen di nou, annik rele nou pandan n ap fè show a, the door is always open for you. Mèsi Kit Kat, mèsi Guy, se yon plezi pou m te avèk nou e se yon plezi pou mwen e m pa konnen pataje sa k pase Ayiti yo avèk oditè w la epi n ap wè byento. Petèt ke lendi pwochen, si m Ayiti toujou, si n ka fè yon ti pale, n ap fè yon ti pale. Very good. Be safe out there. Avèk plezi. Yè swa m t ap gade w sou TikTok la, avèk tout mesye yo. Ansyen manadjè dijital. Ok, brother. Ok, frè. Kenbe la, Philippe. Mèsi bokou. All right, bro. Ale.